E madam, kanpe tèt ou m pale avè w. Ou konn kiyès sa? M pa konn kiyès non, mesye. Ou konn kiyès ki voye m? M pa konn kiyès non. Ebyen talè w pral konnen. Ki entansyon w menm, mesye? Ki entansyon m? Ey, demwazèl, kanpe m pale w silvouplè. Men mwen wi mesye. Kijan w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm. Bon, yon enfòmasyon m ap mande w la, silvouplè. Ki jan de enfòmasyon? Mesye, pou valè mizè madam sa nou sot fè m pase la. Men, kijan nou fè mechan konsa? Mwen panse se libere w te vin libere m wi. Vin libere w? Bon ou oze di nou mechan, bon mwen menm se kòb mwen m vin fè isi a. E kounya ou pral pran makak. Mesye, ban m yon ti chans pou m rejwenn fanmi m. Alò yo enkyè. Mwen inosan nan tout sa k ap fèt la. Bon, depi 2 semèn m genyen m ap chache Nidou, m pa ka gen kontwòl li nan zòn nan. Ou ka ban m yon ti enfòmasyon de li silvouplè? Nidou? M pa twò rekonèt moun sa non. Men mwen pa pran okenn nouvèl gen yon moun ki disparèt nan zòn nan non. Kèt! Kisa m pral fè kounya? Bon, e ou menm demwazèl, kijan w rele? Non pa m se Katou, e ou menm? Mwen se Carlens. Ok, an pasan, ou pa gen okenn moun rekonèt bò isi a? Wi, mwen gen moun mwen rekonèt bò isi a. Mwen rekonèt Tayou. Tayou di la wi. Wi, anplis Tayou se mennaj mwen. Ba yon ti chans. A e kantik w ap chante ban mwen la? Ou wè devan lajan m? M pa konn wadèvè. Lè fini tou, m gen yon kesyon pou m poze w wi madam. Ki kesyon l ye la mesye? Èske ou an mezi pou reponn li? Wi ou mèt poze l. M pran nouvèl ke ou te gen yon zonbi ki te vin libere w la. Èske ou ka ban m yon enfòmasyon de zonbi sa? Mesye, mwen pa konn anyen de zonbi a. Mwen te jis santi prezans li la. Ou pa konn anyen de zonbi a? Non. Ebyen w ap pale talè. Mesye, ban m yon ti chans pou m antre lakay mwen. Mwen deja di w mwen inosant. Ok. Apre Tayou, kiyès ou rekonèt ankò? Manou? E ou menm, ou gen enfòmasyon de moun sa yo? Wi, m gen enfòmasyon de yo. Oh. Ki enfòmasyon ou genyen de yo konsa? Ok. Tayou e te zanmi m li te ye. Oh! Jan w ap pale a la, li pa zanmi w ankò? Non, li pa zanmi m ankò. Oh, sa k pase? Sa k gen antre nou? Nou te vin gen yon ti diskisyon, epi nou tou pa zanmi ankò. Ou inosan! Bagay konsa pa pou mwen. Se travay m ap travay. M deja poze w yon kesyon, ou pa byen reponn li, ou pa vle reponn li menm, w ale ouvè fèy bèk ou pou reponn kesyon an, kounye a w ap di w inosant. Poukisa? Talè w pral konnen. Sa w fè a, kòman l rele? M pral montre w yon bagay. Bon, ou di m se yon diskisyon, ebyen, m panse ou te ka eseye di m kisa ke n te gen, petèt m ta aranje sa. Ok, diskisyon an se paske mwen te konnen se manman l ki touye Philippe epi m pa t di l sa, lè l vin aprann sa, epi nou fè diskisyon epi m pa byen. Ok, mwen konprann ou Katou. Lè m rive, m ap eseye pale ansanm avè l, m ap voye l kote w pou n ka aranje sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. M ale. Dakò. Afè bagay m tande zonbi ap vin lage w la bon m kite w la. Depi m vini vini la m jwenn zonbi la menm m ap tou w ak tout zonbi a. Epi mwen m kite w la. Yo DP, sa k ap fèt menn? Ah, m poze bro. Bon, sa k pase menn, pase ba yo vin myèl la menn. Madanm Sanon poko antre toujou? Li poko antre non frè. Sa w di m la menn? Kòman l poko antre a? Sa vle di menm nan telefòn li pa rele n? Non. Tande de istwa. Ey, ban m di w menn, m gon misyon pou ou menn. Kisa l ye la? Yo mafya! Wa gen bòs la. M te byen bezwen w la wi menn. Wi sak pase bòs la? Ah M bezwen w pou yon misyon wi menn. Yon demwazèl m sot kidnape la. Monchè, m gon demwazèl menn nou te kidnape frè, manzè sove menn. Bon, jodi a, m panse jodi a ba l yon semèn wi frè m. Èske w pa gen kontwòl li nan zòn nan? Kiyès li ye menm? Nidou menn, yon ti dam, li pa twò wo non menn, li kout. M pa gen kontwòl manzè non. Kèt menn. E bèt mwen k t ap siveye manzè menn. Bon, m pa konn kòman manzè fè sove nan men misye non frè. Men m pa gen kontwòl li ditou non. Ban m di w menn, ou wè depi jodi a frè, a la rechèch de ti manzè mwen tande menn. Ben oke frè. Ou pa bezwen pè non, m ap jere w menn. Men pa gen pwoblèm non. Oke bro, lage pye w non frè, al jere misyon. M ale. Ya. M bezwen pou w al met kontwòl sou li. Paske m pral andeyò, m pral mete kèk ti louk sou mwen. Gwo misyon wi bòs la. Kòmsi m ta di w bòs la, e bay gwo kòb wi. A ou konnen, lè m vini sot andeyò, m ap jere w menm. Ay, depi w tande bagay kidnapin, gwo bagay, gwo money. Anben ou konnen, m ap met sou ou menm. Manzè dèyè a wi menn. M ap tou ba w manch la pou tou rive sou manzè menn. Ou mèt tou ale. Sa bèl wi bòs la. Ah ou konnen, ou mèt ale, al jere may ou menm. M ap jere bagay yo. Ya, ya, ya. M ap jere bagay yo. M pa encho non. Ya. Yo, ti jwè, rive sou mwen, mwen misye ap mache an kòbòy, man. Oh, kòman w rive sou a, man? Avèk pitit gason w ap pale la, man. Ou pa konn ak kiyès w ap pale a? Oh, ebyen misye sou aksyon. Oh, apa misye rale manchèt sou mwen? Yo, e mwen bèt nwa wi, man. Ki mele m bèt nwa? Ou pa konn mafya Afriko? Eh men, ou pa konn mafya Afriko ditou non men. Ou pa fè nouvèl? Jwè, e paske m poko poze kesyon ki fè m poko pete w la e men. Sa nan men w la men, ou genlè pa konn ak kiyès w ap pale a la men. Misye pa pran nan bal, misye son ougan li ye. Ou genlè poko konprann. Yo, shit man, misye gate sanm wi man. Yo kòman men, e nèg zòn nan w ye frè? Yo! Sa k gen men? Nan bouk la w abite men? Nèg e nan fyèf mwen ye la wi frè, ou genlè anvi banm bri men. Premye fwa m wè moniman sa yo nan blòk la wi men. Yo, idantifye w men. Cheri, sak pase? Nidou poko antre toujou? Non, m poko wè l. Kèt mesye. Bon, an pasan, kot Manou? Li fon vire la wi. Rapid! Ou pa konn ak kiyès w ap pale la menm. Idantifye w man! E mafya, mafya friko wi. Mafya friko? Yeah, yeah. Yo! Kòm m te gentan anonse w li deja, mwen se bèt nwè. Yo! Kiyès ki bòs ou man? Bò isi a, m gon gran bòs bò isi a ki rele Sanou man. E ou menm, ak kiyès w ap rive bò isi a man? Yo! Mwen t kòmanse desann wi man. Cheri, m bezwen w pase gen bagay enpòtan pou n pale. Men m tou la, pale avè m non. Ebyen oke. Ou rekonèt Kato wi? Kato? Wi, m rekonèt li. Men e zanmi w l te ye? Mwen kòmanse desann frè. E mwen k pi pa jwe nan baz sa non men. Kwa m ta fè w la baz? Se sa m nou la? Piti. Yeah. Wa se fè teyat non piti. Met zam anndan non men. Ay m pa pran nan sa, ay vè touye mwen men. Yo! Ou konn sa k fè m di w mèt antre a men. Paske bòs mwen, li konn fè deal avèk Sanon men. Ou. Li konn fè deal avèk Sanou. Egzakteman, men. Li pa konn pale w de moun sa, men. Ebyen, kiyès ki bòs ou, men? Bòs mwen rele Kervens. Kervens, Kervens. E l pa de. M konn tande Sanou ap pale de Kervens. Ebyen nou ka zanmi menn. A e de mafya e. Egzakteman menn. M gentan wè son bon jwè w ye menn. A mwen e mwen rele mafya friko a ye menn. Paske m wè w gen kran ou kanpe anfas mwen. Wi, men te gen yon bagay ki te pase antre nou. Men sa k fè nou pa zanmi ankò? Sa k fè nou te vin pa zanmi ankò? Se paske li te konnen se Sanou k touye Filip, epi nou tou gate zanmi. An, ebyen oke. Men wè nan moman sa, ou pral chache fè alye avèk Katou pou n ka zanmi. Pase Katou gen anpil bagay pou l esplike nou. Humm! Ebyen oke, kòm se pou ou, m ap fè sa. Ebyen dakò cheri. Mwen t al fè sa kounya wi. Dakò. Mwen menm. Ti sa k nan menw lan menn, wè sa menn, depi m fin souke la menn, sa nan menw lan e fè epapiye li ye tjou. Sa m di w la, antouleka menn. Depi jodi a w frè m wi menn. Frè m wi. Yo menn! Yon enfòmasyon cho la menn m bezwen nan men w menn. Pa gen cho non menn. Katou, E pa Jisèt mouri? Wi pitit, e sa m wè wi. Kòman l fè mouri la menm, ou pa konnen? M pa konnen non, se pandan m te gen yon randevou ansanm avè l, mwen di l vin tann mwen bò simityè a pou m te ka ba l yon repons, epi pandan m ap pase bò chemen an konsa, mwen wè l atè a. An se te ou menm? Wi. Li te di m sa wi. Yo! Pandan bòs mwen te banm jere yon ti ledi yo rele Nidou, manzè sove man. M bezwen kontwòl manzè man. Manzè sove? Alèz man, m bezwen kontwòl manzè man. Abi ou manke mafya man. Nidou. Enfòmasyon Nidou a man, kòm ou di nou deja patnè, men m poko fè w konfyans a 100 pou 100 man. Yon lòt fwa, m a ba w enfòmasyon sa man. Men, n a kwaze man. Ok mafya. A pa misye map pè pran respè a menn. Ta pete misye menn, misye poko fèm konfyans. Bon lage pye w jwèt. Bon konnen sa m fè kay li di mwen menn. Misye poko fèm konfyans menn. Genlè misye son mafya li ye vre. E jan m wè misye pale a la l gen kontwòl li. Fòm kolabore a misye menn. Map jwenn a misye kanmenm. Bon, DP, se yon bagay mwen pa ta vle madam Sanou konnen non, paske si l konnen li ka touye m. Oh, m pa konprann, kòman sa? Kot sa w pa ka konprann nan la? E pa gason e? Sa vle di, si l konnen renmen m ta pral renmen avèk Jisèt, li ka touye m. Oh, e pa manti vre non, madam Sanou kriminèl anpil wi. Ok DP, men piga madam Sanou konn bagay sa. Non Katou, mwen pap di l sa. Ebyen ok, dakò. Ebyen ok, Katou.